Rekòmanse. Wè fwa sa kounya la, m pa ka pa gen, wè. Bon, franchman, ou te touche m ak tout kò w nèt. M ap ba w tout pati w nèt. Ok, ok, m pral. Ann ale, ann ale, ann ale, vin, vin, vin. Wè, wè sa, sa pa ka lòt. Ban m pase men m anba kote mwen an, m wè. Ann di sa se Ledex. Wi. Èske m pa gen? Debouche m. Bon, m gen yon m bouche toujou. Debouche m. Debouche m. Debouche m. E gen ankò? Ou fè wout sa yo tou? Wi, m fè wout sa yo menm. Tout kote. Kòmsi, sa vle di, jennonm sa, ou menm ankò? Bon, talè m ap sèvi avè w. Gade, wè, wè, wè. Se men, m ale tande, m ale tande. Bon, ou menm, kisa m fè avè w menm? Se yon premye bouzon w pran? Kisa pou m fè avè w menm? Papa w voye w, wi pou wè papa w voye w. Kouman w gentan ateri bò isi a la? Ou mèt pran konsa, se yon pren nou pran? Ti gason sa m te bay l yon bò, kounye a m vin ba ou la ou menm. Sa vle di, sa k pase la nou menm? Vin al jwenn papa w. Vit, vit, vin jwenn mwen. Vin al jwenn papa w. Se pa kenbe m la, mesye. Kèt! Se fè de kout wòch dèyè m la. Se pa Bondye m ki sove m la. Si m pa kite fanm sa, anfen. Sa ap touye m pou fanm sa kanmenm wi. Fò m jwenn yon solisyon a misye, mesye. Kèt! Ki dlo k bote misye la? Yo ba ou? N ap voye dwèt nan bagay moun. Sa menm pa tou pase rèl la sou ou la menm. Ou pa vòlè sot vòlè. Se kè m sote yo kareman menm. Chak jou mwen wè yon ti bone nan tèt ou. Ke sa w di a? Bone yo diferan men. Sa w di ou ka fè a? Ou ka fout yon kout pwen men pase w la men. Nan ki figi? Ki ou ka bay kout pwen an? An va di jere vòlè w sot vòlè ba ou pito. Men m sot vòlè men chen manje w. Chen manje w. Ou wè estil m ap fè? Gad bone l nan tèt li. Pa nan solèy w ap jere nan tèt ou. Mawozo, n ap gen bèl fanm, n a vòlè vre wi. M ap okipe w kite m ale. Ou koute men wouj ou pa m fini. Chak jou m kwaze avè w vye bone nan tèt ou. Mawozo a remèd yo pa rèd. Apa w twò ba nan fi nan sousou. Mawozo a yo fè remèd pou ou avè l. Kote yo kenbe w la? Gad mache l bouda rèd. Gade, yo ba ou wi. Yo ba revize nan vòlè. N ap gen bèl fanm. Gade, y ap kenbe w ankò. Mawozo. Y ap vòlè vre. Y ap gen bèl fanm. Y ap vòlè. Ou konnen sa k pase ki fè ou pa ka ret lakay ou. Jije non mwen pale paske mwen menm mwen mwen pase pou baton pou la pou ka pou ka pase la. Mwen pase mwen pase pou la pou ka pase la. Di pa non la konsa si ou wè l pa pran men m ap fè l fè on lozo on lo vyann. Pase di l pa nan griyen dan. Kote don Jewòm nan? Don Jewòm wi. Kòmsi sa k pase la kòmsi ou menm w ap dòmi nan kabann ou epi pitit ou menm ap pyafe nan chanm otèl avèk moun. Kòmsi se konsa nou fonksyone isi. Poukisa nou pa ban mwen pito n a fè pi byen? M ta gouvène l pi byen. Kòmsi kon mwen Epi li m pa ka konprann kòman bagay la ye konsa. Ti nèg sa ou wè m te bare nan chanm nan m te vin pote plent pou li a, kounye a menm nan chanm otèl m bare l ansanm avè l. Kisa m fè pou sa? Jan w pa pote patwon. Oh! Ki sa m fè pou yo? Bon timoun konsa pou jwe chans konsa. Papi, se jwenn li jwenn m ap pale a yon moun, wi papi. Ki bò m te voye w mwen menm mande w? Kot rad la? Ah, on rad On kadav nou gen la pou mwen. M al fon ti repoze ou gentan. Ban nou bagay. Nan chanm otèl ak ti gason, ak ti gason, ti gason ti beret. M pa konprann. Non, non, poko, non, non, poko. Poko, poko, non, m ap pale avè w toujou. Kòm si on rad ou te voye l al dèyè. Li merite bagay la toujou. M ba li pou li. Toujou men pou kraze l ban mwen. Pa kole sou mwen tifi. Ah. E pou bare li toujou, kraze l. E pou fini avè l. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oh, kòmsi toujou men konsa bagay la ye la jan m ap gade a la. Koupe kòb mwen, m pèdi kòb mwen. M pèdi kòb mwen, timoun tout edikasyon l. Hein? Kounye a m rete yon senp ti bagay pou m fè pou li. Son e travay m ap travay, m poko fin pou m voye l nan inivèsite. Jounen jodi a, e avèk ti gason m gaye nan peyi a. Non, non, konpè. Non, vini, vini. Non, non, eh, Don Jérôme, Don Jérôme, m ap, Don Jérôme, ban m di w, pi lò fin touye pitit moun nan pou pa trave m. Don Jérôme, m ale mwen menm. Don Jérôme, m kite w, m ale paske mwen, èske w vin sa pa pou mwen, Don Jérôme, m ale mwen menm. Don Jérôme, m kite w tande. Konpè, mèsi. Sa pa pou mwen, mèsi anpil. Pa m kouri m ale. Non, gade. Gade, wè mwen menm. Pip, kote m pral la, kote m pral la jodi a, m poko wè kote m pral gad non. Kleren an pa bon pou mwen. Kleren an touye m nèt, se dlo m ap bwè nèt kounya. Kleren pa menm peye m menm m ap bwè dlo kleren. Pèmèt. Fana? Sa l pral di m la? Aprè m peze bouda li joure m, ban m pran apèl la kanmenm. Alo? Alo? M pa ka tande. Alo? Alo? Wi, alo, kòman w ye? Bonswa, Samuel. M anfòm, wi. Bonswa, m pa nan di w bonswa, m anfòm. Paske aprè m, mwen bouda w, ou prèske bat mwen. Sa gen la, m ap pale avè w, e pa zanmi nou ye? Èske w konn sa? Ok. Nou nan lari a menm, ou nan kay la, lakay w ap pran lari. Epi soti m ta pral soti la e. Oh, ale pou mwen. Sa w pot mwen? Ah, sa gen la, m ap vini, pou m ap vini. Kè m kontan, m espwa, depi w di m w ap vini an, m espwa mwen menm. Ok, bebe, m ap vini kounya, toutalè. Ok, m ap tann ou cheri, kè kontan, m ap tann ou. Ou zanmi an enpòtan wi, dèfwa. M ap tann ou, m ap tann ou, bye. Ok, m ap. Oh shit. Baby pi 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 pi. Li pa ta ban m yon vye kraze. Ou ka ban m vye kèt. Non, non, non. La m ap fout tann li la, m pa gen afè. Bon. Si m ap gade la kounye a la, se sa m wè yo an sot fè ti sa la. Si w wè l pa kale, li p ap kale ankò. Paske si m ap gade m wè bagay sa la. Moun ki gen move, move bagay. Deya, sa k ap fèt? Ah! Dave, sa k pase menm? Ah, ou konnen nèg poze, sa k regle menm? Ah, m pa wè w lontan non. M wè w vrèman fache, w ap fè Monchè, sa k pase? Ti Pito Jewòm nan, m t ap desann anba m al regle yon bagay, m kwaze avè l nan yon otèl anba la, k ap pyafe avèk yon ti anjandre. Sa w di m la? A fè de fwa m bare yo. Sa w fè nan ka sa? Enben nan ka sa m pran l mennen l ba papa l. Bon, sa papa l fè li menm? Li pase yon woulo sou li, li pa menm ka fè anyen pou li. Li pase yon woulo sou li. Èske se sa ki enpòtan? Poukisa l pa oblije pale avè l pito olye pou l ap ba l kout baton? Si ou menm ou te gen pitit ou ta rete konsa ou pale avè l li pa janm tande, kisa w ap fè apre sa avè l? Bon m di w yon bagay, wè nan laj li ye a, nan laj ti pitit li a, pou mwen menm li gentan tèmine lekòl si m pa manti. Bon, m pa byen konn bagay konsa. Li ka mete l chita, li pale avè l. Se sa ki enpòtan. Moun nan, e pa kout baton an k ap leve timoun nan. Si l gen yon mennaj tou, rele l, rele l, fè l vin lakay li avèk mennaj li a pou l pale avè l. Ban m pale yon bagay ansanm avè w. Ou menm, sa vle di si w ta gen pitit ou, w t ap trennen mennaj li vin anndan kay la? Non. M pa, m pa, mwen, lè pitit ou se pitit pa m li te ye, mwen menm m pa konn kote l t ap jwenn a mennaj la l t ap antre anndan kay la ansanm avè l. Ok, gon levasyon pou bay timoun nan tou. Levasyon pou m ba l. Wi, gon levasyon pou ba li, pa kite l pale nan lari avèk moun nan. Si l antre lakay la avè l, li pi bon toujou. Kounye a la, bon, konn sa k pase kounye a la? E mwen w te wè k te vin jwenn ou ki fè w ap ouvè kò sou mwen, sa vle di kounye a w ap ban m bagay pou m al pote bay ton Jewòm pou l kraze bagay la. Monchè, w konn sa k pase? E mwen w te wè la, ou p ap jwenn mwen ankò, tande. Sanzave! Gade pe moun, mezanmi. Sanzave! E konsa pou n ye? Wi, e konsa pou n ye. E konsa pou n ye. Tèt chaje. Talè m pa fè w wè koulè san w la. Vagabon. Ak bon fè pantalon konsa. Ou vin la menm bonswa ou pa di m. Oh, bonswa Samuel. Salut, kòman w ye? Mwen pa twò anfòm. Sa w gen? Ou gen moun mouri? Ou gen lanmò ou an blan? M mèt di yon moun pou ta di m gen mouri. Papa Bondye, kiyès sa? Manman w? Papa w? Jerry mouri? Ann pale! Poukisa w konnen m plis vin kote w la? Di m non, si w pa di m m p ap konnen non. Mwen gen nenpòt 3 jou m genyen depi m ap rele Jeff, m al lakay li, m pa janm gen kontwòl li ni m pa wè l nan lari. Jeff tounen Jerry, Jeff tounen Jerry kounya? Oh, m pa mande w pou Jerry, m pa mande w pou. Mwen se gran nèg ki pa damou. Sa m ap di konsa, ou pa gen kontwòl li? Jeff? Wi. Jeff ou bezwen? Wi. Mwen m ka fè w gen kontwòl Jeff, men w pa wè l, depi kilè w pa wè l? M gen nenpòt plizyè semèn depi m pa wè l. Serye? Enben, se yon bagay fasil, wi, depi w bezwen. M te konn pale nan telefòn ansanm avè l, telefòn li fèmen. Li tou pa isit. Epi Jeff la, wi. Bon, mwen menm m ka mennen w jodi la, kote l kounye a la sou. Oh, ann ale. Ah, oh, konsa, sa k fèt Ayiti fèt fasil. Ah, kraze a trè enpòtan. Ti bo kraze a, oh, trè enpòtan. Kòman ti bo kondisyon, mwen pa benyen kòb la menm. Kòman sa? Mwen m gen kòb pou m fonksyone. Wè la m pa bwè kleren ankò, ti dlo m ap bwè. Malgre tou li menm pa peye mwen. Oh, m kontan. Ban m pran dènye kout la. Pa fè m non. M pa lage nan poubèl la. Mwen pale, sa w bezwen la pou mwen. Ou dakò? Sa k pase mwen m pale kreyòl avè w cheri. Kraze ansanm. Kòman kraze Ok, men kòman, men kòman. Sa sa vle di? M ap fè w jwenn Jeff. Wi. Pa gen pwoblèm. W ap ban m yon ti bonbon aprè kraze. Ma w. Bonswa cheri. Cheri, sa m ap tann ou la. Ah, ou konnen m. Vin isit pito. Cheri, dat m chita la m ap tann ou m pa janm. Baby, se pa fòt mwen non cheri. Se yon mesye m rankontre anlè a, men ou konnen, e zanmi m li te ye. M ap pale avè l de yon bagay ki pase. Oh, mesye sa sòti pou l bat mwen cheri. Se sa k rann ke m potko vini. M panse ak kèk fanm ou te ye. Non baby, ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Men apre sa, sa k rive? M la, m poze. Ah baby, pou jan m konnen m renmen w, m pa ta vle pèdi w baby. Se poutèt sa m ap fè tout sakrifis ki genyen, tout sa ki depann de mwen jodi a pou m kanpe, pou m di w kijan m renmen w. Wè jodi a, sa se yon ti flè m pote pou ou baby. Mèsi baby. Men. M renmen w tou wi cheri. Baby, ou konn tout sa k rann mwen ke jodi a m vin la, m vin fè yon ti pale avè w la? Se pou m ka montre w santiman m gen pou ou, pou m ka di w tout sa m resanti pou ou. Defwa m konn chita, m ap reflechi ansanm avè w, m ap poze tèt mwen kesyon, kote w te ye depi tann dat sa? Ou pa t antre nan vi m. Ou fè m soufri twòp cheri, ou fè m soufri twòp. Ti pawòl yo fè m kontan. Waw, baby. Misye toujou ap anmègde moun menn. Ou patnè m cheri. La l ap deranje m e m te gentan di l m ap sòti avèk mennaj mwen men l ap deranje m. E poukisa w pa pran apèl la? E kwè m di w patnè m cheri. Men w te sipoze pran l, ou pa Ok, ok cheri. Depi l rele m ankò m ap pran apèl la. Ok? M pa ta swete w fache. Pase tout sa, tout sa m ap. Non, ou te sipoze pran l. Ok baby, tout sa m ap fè, m asèpte fòk ou dakò la avè l tou. Ok, ou konnen m jalouz anpil. A m konnen sa baby. Se poutèt sa m kreye tout sa ki depann de mwen pou m pa fè w fè jalou. E tou m pa vle pèdi w tou. M pa vle pèdi w. M swete sa. Ou wè ti bon kraze make nan figi m? Yo dwe sa m ap mache fè, m pa konprann. M ale. M al met bagay la poubèl, m pral, m pral, m pati. So, m pa konprann misye menm non, kraze oubyen yon ti bo. Poko bezwen Jeff epi? Pa fè m tenten konsa ankò tande. Ebyen m ale. M ale. Ok, vin, m ale. M te sou ale mwen menm. Bon, pou poko sou biznis nou, biznis n ap fè, cho n ap fè, ann pale. Panse mwen panse ou pa bezwen lòt bagay se ti bon kraze. Ok, ou gen, ah, e pa sa ki enpòtan, ke lavi men l trè enpòtan pandan moman, li trè enpòtan. Ou gen anpil kraze sou ou. Men èske ou wè sa fèt ke Samuel antanke Jerry ansanm avèw tankou de bon frè? E Jeff, ou pa wè Jeff avèk Jerry tankou de bon frè tou menm? Ah, ann kite bay sa, ou pa timoun piti cheri, ann kite bay sa. Bay sa ou pa timoun piti, ann pale, ann fè biznis. Ok, m pa gen pwoblèm non, pou m ba w yon bizou. Men fòseman fò ta fè m jwenn Jeff avan. E aprè m fin wè w jwenn Jeff, kraze a. Alèz, depi w fè m jwenn li. Ou kòmanse ban m ti bo. Men kòman w fè cho konsa? Oh, ou pa bay avan? Ok, m bay li. Ba se mò. Ban mwen non. M pran so twòp. Ok. M gentan pa sou sa. Ah, m ta di Pa pwoblèm. Sa pa mouye m pa vle sa. Oh non. Oh konsa moun bo non. M pa dakò. Sa pa mouye m menm. Ann ale. M pa konprann ou. Ki tenten w ap di m la? Pa yon ti bo te mande m? Sa e bo, sa e bobo m la? Non. M pa sou sa. Bon. M pa sou sa. M pa, bon. M pa sou sa non mwen menm. Kòm m bezwen Jeff anpil, m ap reziye mwen fè. Men, si w pa ta fè m jwenn Jeff, ayayay, Samuel, ou wè Fana sa e konnen w pa konnen l. Fò m pa ta, fò m pa ta rat lari ankò. Tande sa m ap di w la? Wè Jeff, Jeff gentan nan plamon la. Wè Jeff sou Dubai, ou la ou poko vle. Dakò. Sa mouye. Dakò. Dakò. Ebyen, ban m pral lakay la, m pral antre. Wa rele m. M ap rele w. Tande? Dakò. Ok. Pap di w anyen, ou t ap pèste la avan en. Jodi a tout bagay nan men m. Pa, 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 pa fè bouch mwen wòz wi, gade mwen. Wi! Jeff t ap bat bouda l, ebyen e nou de. Ou vrèman bèl, wi. Waw. Baby, eskize m wi. M pral pran apèl la, m ap vini kounya. Ok. Ok. Kounye a nou vini al jis kote sa pou l ale. M pa wè kiyès non. Bon m di w m pa wè kiyès. Ki de Ou di m ou di m ou ansent cheri. E mwen ki pi pa gen chans. Nou avan yè nou fenk ale n al fè yon ti bagay epi ou gentan di m ou ansent. Cheri pa pran m pou makak tande. Men mwa poko menm rive menm. Ou pa ka pran m pou makak. W ap tann mwen, enben ou deja chire paske m te di w sa deja m gen madanm. M te di w m gen madanm deja. E m pap janm kite madanm mwen pou ou. Premye fwa, ou, depi lè m t ap pale avè w la m te di w m gen madanm wi. Oh! Ah, m vrèman dezole pou ou. M pap vini non. Ah, m ale. Deve sa w fè m? Sa l ye cheri? A kiyès ou t ap pale la? On zanmi ki twonpe nimewo baby. On zanmi ki twonpe nimewo, li ansent. Ansent baby, gèlè w mal tande. Ou pa tande byen. Kòman m mal tande a? Baby, ah, pa fè sa. M tande fi an di w li ansent. Non cheri, pa fè sa, pa fè sa. Sa se yon moun ki twonpe nimewo. Poukisa w fè m sa? Pou jan m renmen w mwen menm ou fè sa? Cheri, ou konnen m renmen w tou baby. Ou pa konnen m renmen w? Pou jan m renmen w mwen menm ou fè sa? Ah baby, pa fè jan de bagay sa, jan de jalouzi sa ou pa sipoze fè. E pa mwen w ta fè sa, e pa mwen w ta fè sa. Baby. Baby, pa fè sa, pa fè sa. Pa kriye. Bon, bon m di w cheri. Bon m esplike w bagay la. Bon m esplike w bagay la, baby. Vini, baby. Silteplè, baby, vini, vini. Baby, vin pale w. Bon, ou wè, moun sa k rele m nan. E poutèt sa m pa t vle pran apèl la. Paske se yon moun ki bezwen kraze relasyon nou. Fi t rele w, li rele w, li di w li ansent. M tande sa. Se relasyon nou m bezwen kraze, cheri. M pa bezwen plede, m tande sa l di w la. Ou wè, e poutèt sa m pa t vle pran apèl la. Ou fòse m, ou fòse m, ou fè m pran apèl la. Kounya la, m bezwen nan desizyon avè l. Wi, paske w konnen fanmi w t ap rele w pou l te di w li ansent. Baby, ki bagay de ansent sa w ap pale la, baby? Wè, jis ki bò kite m fin pale la. Baby, ok, ann pa son kè sou sa, ann pa son kè sou sa, ann bliye bagay sa. Sa vle di se yon moun ki twonpe nimewo, li jis twonpe nimewo a, baby, ok? Wi, moun nan twonpe nimewo pou l rele w pou l di w li ansent. Waw. Sa vle di e kwè w pa kwè m, baby? Vin m pale w, cheri. An, kite m wi. Baby, baby, vin m pale w. Silteplè, pa fè sa. Ou konnen m renmen w, pa vre? Tout sakrifis m ap fè pou ou, tout sa, tout pawòl mwen di w pou m pwouve ke m renmen w, ou poko kwè nan sa m ap di w yo? Sa pou m fè? Kisa pou m fè pou m montre w ke m renmen w? Hein? Sa pou fè a pou w fè l. Kisa m fè a, baby? Fanm nan rele w, li di w li ansent. Li di m li ansent. Baby, kounya w pral gen bebe. Franchman w mal tande, baby. Franchman w mal tande. M panse si w te tande, si w te tande, e pa menm sa w t ap di menm, cheri. Hein, babe? Enben kanmenm, cheri. Nou pral, n ap jere tout bagay, ok? N ap jere tout bagay.